E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn moun ki pral gen pou yo gad videyo sa. Jodi a e mèkredi, mèkredi 10 jiyè e 2024. M ap fè videyo sa pou mwen pale espesyalman avèk direktè jeneral polis la, mesye Normil Rameau. E ou wè pandan ou moute sou pouvwa la, nan tèt lapolis lan, ou wè m pa janm fè kòmantè de ou. M gen rezon m ki fè m pa fè kòmantè de ou. Paske si pou m ta pale de ou, se an byen pou m ap pale de ou. Paske lè m te nan lapolis, ou te dcpj. E M poko janm te konn tande yon polisye k ap pale pou yo pale de ou tankou yon nèg ki nan koripsyon. M poko janm tande yon polisye te konn ap pale de ou pou yo pa di w se yon nèg ki sevè, ou se yon nèg ki serye. Moun pa ka foure w nan tenten yo. Moun pa ka fè w fè sa k pa sa. Ebyen mesye Rameau ban m di w yon bagay. E jodi a w rive nan tèt polis la. E si w ap fè travay ou antanke direktè jeneral, fè travay ou. Si w ap vin mennen operasyon nan zòn kote w di ki gen gang, ki gen bandi yo, pran polisye, bon polisye, mete yo nan cha, vin mennen operasyon. Ok? Men gon bagay la, si w al antre ladan l, e ke tout chay yo ap tonbe sou do w. Wè mwen menm, m pou lapè. Ou konn poukisa m pou lapè? Eksperyans sa yo lapolis fè yo deja. M te nan goumen a Bèlè, a Maya. Jodi a gen viv ansanm. Tout pawòl pale, m konn tout bagay nèt. Lapolis te pran mesye nan Maya yo, l mete nan cha. Li te pran mesye Bèlè yo, l mete nan cha. Antre Dèlma 6 kraze brize. Mande yo malgre sa, kòman sa te fini. Malgre yo te kraze brize, men mande yo si kòman replik la te ye. Sa vle di, bagay yo vin pi move. Replik yo vin pi rèd. Jodi an si e ou k ap fè operasyon, m di w sa deja, m pa gen anyen mal m ka di de ou. Paske mwen menm, m mesye Normil Rameau. Tout sa m konn tande de ou e de bagay pozitif. On nèg ki dwat, nèg ki serye. E sa k fè m pa pale de ou wi. Paske si m pral di non Rameau se on nèg ki dwat, se on nèg ki serye, m gen moun ki pral di se pè m pè. Chak moun ap entèprete l on jan. Gen moun ki pral di se pè m pè w. M pa konn pè moun. Gen moun ki pral di ou nan gang. Kòman fè gang ap pale byen de ou? Men mwen menm m poko janm tande yo site non w nan sa k pa sa. M poko janm tande yo di anyen mal de ou. Jodi a gen yon bagay la n ap planifye. Ou konn poukisa m te gen dwa pa m te gen dwa rete m pa fè videyo m pa pale wi. Men m fè videyo sa pou m bay peyi a yon kout men. M fè videyo sa pou m pale de dyalòg. Ou wè m pran egzanp Riyèl Maya? Mesye ki te nan cha ki te vin Dèlma 6, 18 jen 2022 m kwè. 18 jen 2022 yo. Mesye ki te nan cha sa yo. Inè, dezè di maten la, yo Dèlma 6, yo vin dèyè ti fanm. Ou konn sa k fè yo ka fè sa? Paske nou vin fè lapè. Ou konn sa k fè yo ka fè sa? Paske nou youn nan dyalòg a lòt. E sa k fè m ankouraje dyalòg la, paske dyalòg ka fè yon pakèt bagay. Dyalòg ka sove yon pakèt lavi. Ou wè si w antre nan filozofi sa, ou wè si w al antre nan lojik sa, n ap prepare operasyon, epi n pral pran moun Solino mete nan cha, oubyen pran moun Solino mete dèyè nou, lè nou vin atake Bèlè la, paske m tande n ap prepare pou n atake Bèlè, n ap prepare pou nou atake anba Dèlma, men se avèk moun Solino n ap vini, jan lapolis te fè sa 18 jen 2022 a, m ba w garanti 2021. Yeah, e te 18 jen 2021, e pa t 2022. 18 jen 2021. Mwen si se menm atak sa wi konsa n ap vin fè l, non sèlman ap gen anpil anpil moun ki mouri, e mwen di w sa, sa ap leve yon gè sivil nan peyi an. Paske lè se leta k ap mete lòd, se dwa leta pou l mete lòd. Se dwa lapolis pou l vin mennen operasyon. M pa ka mande w pou dyaloge avè m non. Ou se yon chèf polis ou ye. Ou pa gen pou dyaloge avèk nèg ki gen zam nan men yo. Ou gen pou fè travay ou, ou gen pou mennen operasyon. Leta gen pou l dyaloge avèk nèg ki gen zam nan men l lan. Kòm ou menm ou fè pati de leta, lè leta dyaloge a nèg ki gen zam lan, ou menm kounye an w ap koube nan sa leta mande w pou fè a. Paske w gen yon soutèt. Soutèt ou se mesye Garry Conille ki se chèf ki se chèf CSPN nan. Mwen menm fè videyo sa, m ap evite yon gè sivil. M fè videyo sa, m ap evite san koule.